Bonjou, bonswa, zanmi m, kòman nou ye? Mwen salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. E pa bliye ou sou chanèl enfòmasyon, vwayaj, viza, e randevou. Se chanèl Info Voyage TV, e se sou chanèl sa nou pote pou ou tout enfòmasyon nesesè. San manti, san voye moute, e se son dè enfòmasyon nou jwenn nan sous, nan bon ti mamit pou nou pote pou ou, pou nou pataje ansanm avè w. Paske ou menm, se zanmi nou, se konpatriyòt nou, nou ta vle ede w avanse nan objektif vwayaj ou. Ou menm ki gen objektif pou vwayaje soti nan peyi Dayiti pou vini Brezil, nou kapab di w kòm ou deja konnen gen plizyè fason ou ka fè sa. Premye fason ou ka fè sa, yon viza imanitè, ou menm ki pa gen yon grenn moun isi Brezil, ou kapab pran yon viza imanitè. Lè OIM bay randevou. Kòm nou konnen, n ap tann kilè li pibliye yon nouvo nòt pou lè genyen randevou pou kapab pran yon randevou pou viza imanitè pou ay depoze, pou jwenn viza. Depi w jwenn viza, w ap ka vin Brezil avèk viza imanitè. Dezyèmman, si w gen moun Brezil, ou kapab pran viza regwoupman familyal. Twazyèmman, ou kapab pran viza touris pou Brezil. Se twazyèm fason ou kapab vini Brezil. Katriyèm fason ou kapab vini Brezil, ou kapab pase kandestin. Kandestin nan, kòman ou kapab fè l? Si w deja Sendomeng, sa m konnen m ap di w, paske m konnen gen moun ki fè l, ki fè pakou a de Sendomeng pa Venezyela. Sa k fè ou fè l pa Sendomeng, pa Venezyela? Venezyela fè fwontyè avèk Brezil. Depi w Sendomeng, ou ka fè pakou de Sendomeng pa Venezyela. Depi w rive Venezyela, ou tou pre Brezil, ou kapab antre pa bis. Sa genyen de fason ou dwe plase tèt ou pou ke w fè tout afè w nan dwa. Pou ou menm ki Sendomeng, depi ou fin gen tout dokiman w, se yon pwosesis ke w ap fè an liy. Premyeman, w ap fè pwosesis la an liy, w ap ranpli yon fòm, e lè w fin ranpli fòm nan, y ap mande w pou pote, pou pran yon dat randevou, e dat w ap pran an, w ap pote tout dokiman yo mande w yo, nan jou randevou a, si w apwouve, lè w fin pran randevou a, w ale w depoze, w apwouve, enben y ap rele w pou yo ba w viza w nan mwens ke 15 jou. Ebyen, lè w fin gen viza w, kisa w ap fè? Gen yon konpayi avyon ki soti Sendomeng ki fè vòl dirèk pa Venezyela, konpayi avyon sa a rele Alajet. Ebyen, konpayi avyon an, w ap fè tikè ou nan konpayi avyon sa ki rele Alajet la, nan mwens, ou p ap depanse, w ap depanse mwens ke 500 dola ameriken pou w fè pakou soti Sendomeng pou antre Venezyela. Sa k fè m di w sa, zanmi, paske m konnen gen zanmi pa m ki fè l. Alò, nou kapab ede w si w kontakte nou an prive pou nou kapab voye tout lis dokiman yo pou ou. Epi, si w Sendomeng, ou kapab fè pwosesis la san pwoblèm. E ou menm ki ann Ayiti, m poko konnen gen moun ki soti ann Ayiti ki ale dirèk pa Venezyela. Men, m konnen ke ou menm si w ta bezwen vin Brezil tou, ou Ayiti, ou kapab vini. W ap bezwen gen premyèman viza touris pou Venezyela, dezyèmman w ap bezwen genyen viza tranzit pou Panama. Paske sa k fè m di w sa, inik avyon ki fè vòl aktyèlman la soti Ayiti pou ale Panama, se Sunrise. Depi w fin gen viza Venezyela Ayiti, ou kapab fè tikè w nan Sunrise pou Panama, de Panama ou kapab pran konpayi Copa oubyen Alajet lòt konpayi pou fè tikè w ladan pou antre Venezyela. Sa genyen planifikasyon e plase tèt. Kòman w kapab fè demand viza touris ou ann Ayiti? Aktyèlman la nou sou sistèm anbasad Venezyela ann Ayiti a, si w ap gade sou ekran an, w ap gade w wè, inik sa w ka fè, demand ou ka fè viza touris. Ayisyen kapab fè viza touris. Li pral akòde ak etranje ki antre nan peyi a pou rezon rekreyasyon, ouswa lwazi, sante, ouswa aktivite ki pa enplike salè ouswa pwofi. Si w bezwen antre Venezyela, ou menm ki se Ayisyen, w ap bezwen genyen, w ap bezwen fè demand viza touris. Viza touris la, kòman w ap fè? Ki dokiman w ap bezwen si w ann Ayiti? W ap bezwen genyen, premyeman, nou pa ta menm bezwen di l, pa depi w panse a vwayaje, fò w genyen paspò ou, orijinal, kopi paspò ou. Omwen fòt paspò a ta kapab genyen pou pi piti 6 mwa. Pou fè demand viza touris pou Venezyela, w ap bezwen gen dokiman ki pwouve ke ou rezide nan peyi orijin ou an, ki se Ayiti. Ki peyi orijin ou, ki dokiman kap apwouve sa? Enben, sètifika nasyonal ou. Kat dèmalòg la, ke yo bay, idantifikasyon nasyonal, ki apwouve ke ou se Ayisyen, ou dwe genyen l. W ap bezwen 2 bout foto, konprann? de bout foto resan devan koulè ak gwosè paspò. W ap bezwen lèt bankè, endike dat ou te ouvri kont lan avèk nimewo kont lan avèk balans lan. Balans lan se valè kòb ke ou genyen sou li. Lèt travay. Lèt travay la, konbyen kòb w ap touche e ki tip de travay ou fè. W ap bezwen genyen kopi dosye imobilye a. Sa yo se si aplikab. Se sa pa tèlman nesesè. Ou wè anba la, yo mete si aplikab. Yo di kopi byen imobilye, komèsyal, biznis, ouswa endistriyèl. Si ke ou pa konn travay, ou pa ap travay nan yon konpayi pou ta gen lèt travay la, si ou gen yon biznis w ap fè tou, ou kapab fè yon lèt pou biznis ou a, e ki notarye nan notè an Ayiti, epi li kapab pase nan plas lèt pou travay la. W ap bezwen fotokopi tikè ale retou, ale Venezyela oubyen retounen soti Venezyela, paske se touris ou pral fè. W ap bezwen sètifika medikal ou, otorizasyon sante peyi orijin kote w soti a ki se peyi Dayiti. W ap bezwen rezèvasyon otèl ouswa lèt denvitasyon. Si ou pa gen moun Venezyela pou ba ou yon lèt envitasyon, w ap bezwen rezève otèl ou. W ap fè rezèvasyon otèl, sa se senp. Konprann? Li pi fasil pou ou rezèvasyon otèl ou. W ap genyen prèv, w ap gen pou ale avèk prèv ke ou peye frè konsila ki kòresponn avèk viza. Sa vle di ke kisa l ye? Note byen, yo di ke ou dwe konsilte pri a, pri frè konsila a, pri viza a nan reprezantan diplomatik oubyen konsila. Sa vle di ou menm ki ta bezwen e konnen pri viza tou pri viza touris pou Venezyela a, kisa w dwe fè? Men adrès la, m pral moutre w adrès la. N ap moutre w adrès la. Epi w ap antre sou adrès sa a, ou prale sou adrès sa a, w ap kapab ale, ou kapab jwenn tout enfòmasyon nan adrès sa a n ap moutre w la. Se adrès kote anbasad Venezyela ye ann Ayiti a, se Pòtoprens, ri Masèl Towo, Mòn Bren, Petyonvil nimewo 25. Nimewo telefòn yo, men li sou ekran an, se 44 36 49 93. Men imèl yo anba isi. Si w vle ekri yo sou imèl oubyen si w ann Ayiti w ap rele yo. Men l ap pli bon pou ou pou w kapab pase nan anbasad la pou plis enfòmasyon. Alò, se tout fason sa yo ou kapab vini Brezil, pa viza imanitè, pa viza regwoupman familyal, oubyen viza touris anbasad Brezil la, oubyen si w vle pase pa kandestin san ke w pa gen viza Brezil la, ou kapab fè demand viza tranzit Panama avèk viza touris Venezyela. Depi w gen 2 viza sa yo, w ap kapab antre Brezil san ke ou pa genyen viza Brezil. Alò zanmi m, nou la pou nou kapab ede w e ou kapab kominike avèk nou an prive. Nou la n ap ba ou tout ti detay san sere kras nan yon fason pou pa fè okenn defisi nan plan vwayaj ke ou genyen an. Nou la pou nou kapab ede w. Pa bliye tou, nou kapab ede w nan achte tikè san pwoblèm. Ou mèt fè nou konfyans, nou se son de moun ki pap fè moun abi e tout sa nap fè nou vle l soti klè tankou dlo kokoye. Antouka zanmi m, nou mande w abòne avèk chanèl nou epi antre nan gwoup WhatsApp nou pou nou kapab rete konekte ansanm e ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm nap avanse. Pa bliye zanmi m ke rete veyatif. Paske OIM gen pou l pibliye nouvo dat pou viza, pou randevou an lin pou viza imanitè. Nou konnen se pa yon bagay k ap fasil pou li. Ou konprann? Se pa yon bagay k ap fasil zanmi m. Antouka, si w bezwen yon grenn randevou, se pye kout pran devan. Ranje koze w davans. Epi yonn nan konsèy n ap ba ou tou, chèche mete tout dokiman w prè. Nou konnen kòman peyi Dayiti ye, se yon peyi tè glise, afè estrè dachiv ou, se yonn nan bagay ou toujou dwe genyen, sere nan mal ou, legalize. Konsèy pa nou pou ou zanmi m, k ap swiv nou sou chanèl sa, ki ansanm avèk nou sou gwoup WhatsApp nou, ret, si w vle vwayaje, 2 dokiman sa yo se 2 dokiman ou dwe ret genyen, sere nan mal ou, paspò ou, estrè dachiv ou. Ebyen zanmi m, ou menm tou ki te genyen yon nouvo dat, nan dat OIM sot bay la a zanmi m, ou te gen randevou ki konfime, chèche planifye w paske tout moun ki gen pou ay depoze yo, se nan mwad jwiyè a, demen lendi a se premye jwiyè, nou swete w planifye w pou pa pèdi, pou pa repèdi randevou ankò zanmi m. Nou la pou nou ba w bakòp nan itinerè a tou. Depi w bezwen yon itinerè vwayaj, sèlman voye yon mesaj pou nou, an prive oubyen nan gwoup la, epi n ap ede w, n ap ba w èd nan mezi ki posib. Nou pa egoyis e nou la pou nou kapab ede w avanse nan mezi Bondye pèmèt nou. Ou menm tou, kòman ou kapab ede nou avanse? Se lè w abòne avèk chanèl la, ou pataje videyo a bay lòt zanmi, e konsa, youn kapab ede lòt jwenn enfòmasyon ki nesesè, e se konsa nou kapab avanse ansanm. Ke Bondye kapab beni w, ke Letènèl kapab mache avè w, ke ou kapab reyisi nan tout sa w ap fè. Nou swete w bon joune, nan de bra Papa Bondye, nou va rankontre ankò nan yon pwochen videyo sou chanèl pa w la, chanèl Info TV. Tchaw, a la pwochèn, ke Bondye kapab beni w.